mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, m espere nou tout anfòm, nou tout byen gras a Dye. Jodi a mwen vini avèk yon ti resèt pou nou timoun, depi nou wè engredyan sa yo nou gentan konnen se yon resèt kremas. Mwen vini avè l pou nou, nou wè mwen gen sitwon, mwen gen tout engredyan, miskad, poud kanèl, lèt, kokoye, mwen achte kokoye ki... Mwen achte kokoye mwen k ap blende yo, ok, m pa achte sa ki nan mamit yo, ok, epi tou mwen gen yon kleren dèyè a la, m pa konn si li bon wonm, I don't know, m pa konn si li vrèman bon, m pa jwenn bon wonm nan, m pa jwenn bon kleren Ayiti a tou, anyway, mwen ap oblije fè l a sa, m pa konnen si l ap bon tou timoun, ok. Mwen gen 4 kokoye, mwen gen 3 kokoye, mwen gen 3 lèt, mwen gen 3 Nestle, mwen gen 4 grenn sitwon, m di 3 lèt, 4 lèt. Mwen gen 4 bwat lèt, mwen gen 4 bwat Nestle, mwen gen esans vanila, mwen gen lòt esans ki soti Ayiti, ok? Mwen gen tout bagay la timoun. Men esans vanila mwen gen la, epi tou mwen gen lòt esans ankò, esans sa soti Ayiti. M achte l nan store ayisyen, epi tou men bagay m degaye timoun. Mwen gen sitwon la, ok, tout pou mwen mete nan kremas la. Ann swiv avè m pou nou wè jan kremas la ap dewoule. Ok timoun, nan ka kokoye a m gentan lave l mwen li nan senk lan. So mwen pral grate li, chak sa m grate m ap mete l yon bò nan senk lan epi tou pou m ka rense li. Jan mwen prepare kokoye a timoun, m pral grate li konsa, ok. Konsa jiskaske m retire po a ladan l paske m pa bezwen po a menm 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 menm, ok. M pa bezwen po a menm. Se konsa m pral grate tout nèt. Rete swiv pou nou wè. Ok guys, so men kokoye a mwen gentan fin grate l, m fin kale l, m retire tout po yo, kounye a m pral rache l, ok, talè n ap wè. Ok mes amours, nou wè kokoye a, kokoye a pa gen yon tak dlo ladan l, ok. Li pa gen dlo ladan l menm, m sot rache l, kounye a la mwen pral blende l, ok guys, rete branche pou nou wè. Ok guys, so men blender a, mwen gentan devise blender a pou mwen ka make sure m retire tout dlo ki ladan l, ok. Kounye a la sa m pral fè, mwen pral vide. Men m pwòp wi, ok. Men m pwòp. Mwen wè m ap vide. M ap fè l fè de pase. Ok. Kounye a la sa m pral ajoute, m pral ajoute lèt. Ok. M pral blende l avèk lèt. Ok, m pral ajoute l avèk lèt. Ok guys, so men lèt. Ok timoun, nou wè mwen gentan blende yon premye, m pral dezyèm pati a mwen pral blende. Ok, sa e dezyèm pati a m pral blende. Ok timoun, sa se dezyèm pati a. Pou mwen ka dekrase blender a, mwen pral mete yon ti kleren ladan. Paske l pa melanje avèk dlo, kremas pa melanje ak dlo timoun. Ok. Kiki sot lage sa. Kremas pa melanje ak dlo. Ok, m panse m fin dekrase l la. Epi m te mete paswa m. Paswa m gentan byen pwòp. Ok, kounye a m pral koule l. M te prepare yon plat. Timoun, m bouke, m bouke. Sa se sitwon m ap bagay la, m gentan bagay 3. Sa e dènye a m ap graje la, ok. Ooh, sitwon an pa dous non pou graje, timoun. Kiki, ou frape la! Timoun, m panse se ba la ap rekòde, pa rekòde non. Sa se kleren m vide nan ladan, sa se dezyèm pati a. Men m lave l, ok. Men m lave. Kleren an fò la wi guys. Kleren an fò. Ok guys, so m pral ajoute sik, ok. M pral ajoute sik ladan. Sa se, m ap mete 4 kòp ladan. Paske sa yo pa, sa pa gwo, sa piti. Sa fè m 2. Sa fè 3. Sa fè 4, ok. So, m pral brase la jiskaske m pa tande sik la ladan, timoun, ok. Rete branche. Sèl bagay ap touye m la. Timoun, m ap mete yon ti sèl ladan, tande, paske tout bagay dous w ap fè, ou toujou itilize sèl. Ok? Mwen mete sèl ladan. Timoun nou pa mande m kont, kremas sa gentan vrèman, sa e kokoye a, nou konnen kokoye gen grès, sa e li ki kaye la. Lè li fin, mwen se lè li fin koule, tout bagay ap ok, ok? So, kounye a m brase sik la, sik la pa gen, m pa tande bri sik la anba l, ok? Kounye a m pral ajoute Nestlé. Pral byen dekrase Nestlé yo. Ap byen brase Nestlé yo la timoun. M gon kiyè la. M ap kite l talè. M a fè yon lòt pase, yon pase nan Nestlé ankò. Èske nou wè sa k ap fèt la timoun? Ok, men fi m ap fè yon lòt pase ladan l. Timoun, lè m di nou kremas la bon, se koupe dwèt. Sa se esans vanila, timoun, m ap mete yon ti bagay ladan l. Kremas sa se koupe dwèt, guys. Met 3 ti bouchon. Kremas sa se koupe dwèt. Kremas sa, tanzantan m ap goute, timoun, tanzantan m ap goute. C'est bon. Kounye a m pral mete poud kanèl. M ka, bon, m mete yon lòt ti esans, sa, ti esans ayisyen. M ap mete yon bouchon. Ouh, timoun! Kremas sa m p ap koule jodi a menm. Jan m ap goute. Sa e poud miskad, guys. M mete. Mete 2 ti kiyè. Sa e poud kanèl. M mete yon ti kiyè nan sa. Sa e tou lè de. Ooh, kanèl la monte, guys. Yon bon kremas, tande cheri. Yon bon kremas. E lè kremas sa koule. Timoun, kremas sa se fann. Se fann nan bouch. Ou la la. Kounye a, timoun, pral ajoute zès sitwon ladan, ok? Oh, m bliye di nou sa, m pa t gentan montre nou. Mwen te prije yon de grenn sitwon, ok? M te prije yon de grenn sitwon ladan. Timoun, pou l te ka byen kole. Ok? Talè n ap wè. Nou wè kremas la, timoun, kremas la byen gou. Kounye a m pral kouvri l la, ok? M pral kouvri l, kite l fè 2 jou. Apre sou 2 jou, m ap koule kremas la, ok? So, timoun, pa bliye abòne a chanèl la si w poko abòne a chanèl la. Bay videyo an like. M pral kite la. M ap koule l, lè m fin koule l, epi tou. Timoun, nou wè mwen ti yon ti sak pou mari m bwè, so li pa koule non, paske paswa m nan pa, bagay la pa fen, men baby. Ou goute pou wè. Nou wè jan l ye. Kremas la poko dòmi, li gentan byen pwès. Kounye a m pral kouvri l pou m koule l madi si Dye vle. So m fè l jodi dimanch, m ap koule l madi. M poko gen twal la non, pou m koule l. Li pa gou. Sa gen la? Hein? Yon nou bagay nou pa konn fè. Ok? Ok, timoun, nou wè mwen mete grenn kanèl ladan, m ap touni ka dòmi ladan, m met kanèl etwal la. M pa gen lòt kanèl long nan. Si m te gen, m t ap mete l ladan konsa. Ou konprann? So, m pa gen ni. Mwen mete etwal la. Etwal la pi bon tou ke lòt la. Li pi santi bon anyway. Mete l ladan. Ok? Toufe l la. M ap koule l madi si Dye vle. Bagay la bon. Ok guys, men kremas la. Nou wè jan kremas la byen pwès. Ok, mas la byen pwès. M pa bezwen twò dlo paske se pa bagay m ap vann, nou konprann. So gen moun lè y ap vann yo fè l yon ti jan bagay, pa tèlman kole, ok, mwen m pa fè pa m nan konsa. Se bagay kay, ok, mas la. M te mete kanèl konsa ladann pou l dòmi ladann timoun. Kremas la vrèman bon. Kounye a m pral koule kremas la. Ok. M pral koule la. Mwen fèk leve la. M di jodi a fò m koule kremas la. M poko gen ti til la. Kremas la bon, guys. Bèl. E la pou ta la. Se la pou ta la, timoun, nou pa konprann. M pral koule l, mete l la, m ap vide l nan sa. M pran yon po pou lè m ap vide l nan, pou lè m ap vide kremas la nan like, yon bagay, nan boutèy. Ou konprann? M pa konn si m ap ka koule l konsa, I don't know. M ap try. Ok, m pral koule l. Rete wè jan m pral koule l, timoun. M fè til la an de pou l ka koule vrèman bon. M ap kenbe l. M kenbe l ba. Wi. Kòman sa bon? Ay, nan, timoun, m fin koule l, ok? Ok, timoun, fin koule kremas la, ok? Kounya la m ap vide l nan bidon, nan boutèy, ok? Si mwen pa gen boutèy, boutèy m te use kleren yo. M ap mete yo ladan. Ok. Epi m ap niche l. An kremas sa bon. M bouche sa. Wè nan sa yo m te use la. Mete kremas sa ladan. Ok mes amours, men videyo a, men kremas la, timoun, sa se tout sa li kremas la bay, li bay yon bon valè kremas, m ap fè anpil tan la, m ap bwè kremas mwen m a mari m. So timoun pa bliye si poko abòne, abòne a chanèl la, bay videyo sa yon like epi tou kite yon kòmantè pou di m sa w panse de videyo a, èske li bèl, èske kremas la bèl oubyen, ok? Kite pou mwen, epi tou pa bliye kite like lan, jan mwen di an, epi tou si w fèk tonbe sou Natou and Paul, ou poko abòne timoun, please abòne a chanèl la pou ka jwenn bèl videyo lè m poste yo. Ok, a la pwochèn pou lòt ti videyo. Natou ap lage pou nou trè byento. Ok, kremas la vrèman koule timoun, kremas la pa dlo, wè. Kremas la pa dlo ditou. Kremas la vrèman kole, li vrèman gou, m pa fè dlo paske se pa pou m vann, jan m te di talè a. E pa pou m vann. M ka bwè l la, m met yon ti glas, sou kòman jan m di la pou nou bwè. Nou wè sa se boutèy bay diven nou konn achte. Epi tou se yon Bacardi m te achte. Bay boutèy diven ankò. Ok? Si e te pou vann, m t ap achte boutèy. Ok, timoun, a la pwochèn pou lòt videyo Natou ap poste pou nou trè byento, ok? Vrèman, kremas la vrèman gou, li vrèman gou. Se ok, bye, a la pwochèn pou lòt ti videyo Natou pral poste. Bye, one love, guys.